Ok, nou avèk yon super demwazèl, e se pa yon senp demwazèl ki la, se yon moun k ap travay pou kominote a lontan, li fè pati de Little Haiti BK. M ap kite se li menm ki prezante tèt li pou nou. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Mwen rele Stéphanie Delia, mwen se direktris Little Haiti BK, and mwen also a manm HALANA, Haitian American Lawyers Association. Wè sa yon avoka m ap pale a. Jodi a ou vini la avèk yon pakèt lòt avoka ki vini, vin ede kominote a. Men ou menm m konnen w fè sa nan Little Haiti BK tout tan paske w nan Little Haiti. E jodi a kòman w santi momentum nan nan lari a paske te gen plenyen ke moun yo pa santi ke gen moun ki kanpe ansanm avèk yo. Men jodi a èske m ka al di yo gen espwa? Wi. Oh, premyèman, mwen te la jodi a avèk kat lòt avoka. So, anpil nan nou vin ansanm pou nou bay pèp nou enfòmasyon. Anpil moun te pè paske yo pa t si kisa t ap fèt. So, lè nou ka ba yo enfòmasyon ki kòrèk, ki nou korije tout erè yo panse yo, li toujou ede. Li toujou ede. Wi. Jodi, lè moun vin chita devan w la, ki kesyon w jwenn ki pi pètinan? Kòmsi, the most asked question. Yes. Kesyon ke m jwenn plis se kisa n ap fè lè TPS fini. Premyè sa mwen eksplike se nimewo 1, nou poko konnen kilè l ap fini. Nou tande se 3, but si yo fè yon bagay ki rele injunction, sa vle di lè avoka yo sue administrasyon Trump lan, anpil fwa sa jij yo di ke pandan n ap eseye deside ki moun ki gen dwa, an nou sispann tout bagay. Sa vle di ke eseye fèmen TPS lan, yo gen dwa sispann pwosè sa. Sa vle di TPS ap kontinye jiskaske yon desizyon fèt. E p ap gen okenn pwoblèm paske nou deja konnen jan gen yon lòt avoka ki te di la talè a, yo pral yon kote ke yo konnen yo ka genyen. Exactly. So nou expect ke TPS p ap actually kanpe 3 out lan vre, paske l ap kontinye pandan pwosè lan. Men dezyèm kesyon an, se anpil moun k ap pale de azil. Moun ap sipriz pou nou konnen anpil moun ki pa t panse ke yo ap kwalifye, gen dwa gen yon chans, men anpil moun ki panse ke yo kwalifye, mwen eksplike yo ke jan pou kwalifye yon ti jan pi konplike. So, li trè enpòtan lè se koze azil lan pou ap pale avoka, paske lè nou pale de political opinion nan, gen moun ki pa reyalize kalite aktivite yo t ap fè an se yon political opinion li ye menm. Gen yon lòt bagay ki rele particular social group, ke lè m pale a de twa moun, mwen di, actually, gen dwa kon particular social group ki ka fè w kwalifye. So, you know. Kesyon m pral poze w la, e poukisa se ou m poze l, se paske m konnen kesyon sa pral atire atansyon w, paske m konnen gen moun ou travay avèk yo ki travay sou li. Qu'en est-il de DACA? Ah! Poukisa? So, ou ri, pa vre? Wi. So, DACA se yon bagay ke administrasyon an te gen plis success lè yo te eseye fini l nan. So, pou anpil tan kounye a, nouvo DACA pa t ka fèt. Pa vre? Moun ki potko jwenn DACA, potko ka aplike pou DACA an nouvo. Moun ki te deja genyen nan, anyen potko pase l, pa gen anyen ki te fèt. Kounye a, m wè tout konvèsasyon sa yo k ap fèt, yo poko janm pale de DACA a. M pa konnen si e bliye yo bliye, oubyen se pa bagay ki... E DACA enpòtan sou tab la tou. DACA enpòtan. So, n ap tann tan pou yo kòmanse pale de DACA, men DACA menm jan a TPS, ke tèlman moun genyen pou anpil tan, l ap difisil pou just retire l. Redefini DACA pou moun yo, ki se Deferred Action. Ale ankò pou moun yo, DACA, ki sa l vle di pou yo? Wi. So DACA se yon bagay ki rele Deferred Action pou Childhood Arrivals. Se te pou moun ki te antre an lè yo te timoun, anvan 16 an. Lè yo te rantre, yo potko 18 an. Fò yo te nan peyi an anvan 2017, se yon bagay ki te fèt vè 2015 yo. And an kòmansman, prèske tout moun te aplike, ou te ka jwenn li pou 2 zan, e nou kontinye renouvle li chak 2 zan. Men, lè yo... Semi TPS. Wi, se diferans between TPS, paske lè TPS a DACA te kòmanse, se te prèske menm lè, pa vre? Anpil, well, bon, mwen retire sa. TPS te kòmanse anvan DACA. Men, te gon peryòd ke tout moun te ap aplike pou TPS a menm lè ke yo t ap kòmanse DACA. So, anpil moun te chwazi èske yo te vle TPS oubyen DACA. Moun ki te timoun yo, menm si w te Ayisyen, menm si w pa t Ayisyen, ou te ka aplike pou DACA. So, pli gwo diferans lan, se ke DACA se te pou timoun, and TPS se depan de peyi ke ou nasyonal la. Se sa. Mentnan, yon lòt kesyon m pral poze w. Anpil moun t ap bay tèt yo pwoblèm pou DACA, men lòt jou prezidan an di konsa ke moun DACA sa yo jodi a yo vin granmoun, y ap travay, yo fini kolèj, li twouve ke gwoup sa a, li ka, se bagay m swiv li di menm, li di ke, a, m ka panche sou dosye sa a. Ou pa kwè ke se yon pòt ki ka ouvri pou moun DACA yo? Ou te tande deklarasyon sa? Yeah, so, nimewo 1, li di anpil bagay diferan. Wi, definitivman. So, e, like I said, pou kounye a, l ap pale de tout lòt gwoup yo, li poko kòmanse pale de moun DACA yo. Pou kounye a, moun ki gen DACA yo gen yon ti sekirite, m pa expect ke yo pral reouvri l ankò, but li posib ke moun ki gen yo ka just kenbe li yo, yo ka kite yo just kenbe li nèt. Ok. Yeah. Wè, bon. Avoka Stéphanie, se enpòtan pou ta ba moun yo enfòmasyon, kote pou yo jwenn ou. So, mwen, kounye Nou fè sa pou tout moun ki avoka ki vin bay tan yo la gratis. Nou menm tou, nou ba yo l gratis. So, pou kounye a, mwen fèmen private practice lan pou yon ti tan. Mwen se direktris Little Haiti BK. Little Haiti BK, nou M ap chache yon djòb la lontan, m pa ka jwenn li. Gérard Cadet bloke m. Vini. Mèt vini. Just vini. Èske ekip la mèt vini finalman, paske m konnen ekip la pa gen sa. Wi, so pou kounye a, Little Haiti BK bezwen sipò, pa vre? So nou poko gen lajan pou nou peye tout moun. Non, m ka travay gratis, ou pa bezwen pè. Oh, mèsi, nou bezwen volontè, because si nou gen volontè, nou ka fè travay nou bezwen fè a, n ap eseye fè yon pakèt survey, gen yon pakèt travay difisil, difisil, ke n ap eseye fè, and si nou ka fè travay lan byen, si nou ka really jwenn sipò nan kominote a pou nou fè sa nou sipoze fè a, nou expect ke nou ka ede pèp nou plis. Paske imigran yo, se pa sèlman moun ki gen pwoblèm status imigran, gen anpil moun ki gen biznis, ki gen fanmi imigran, gen anpil biznis yo ki nan kominote Little Haiti BK an. Poutèt se imigran yo sèvis, ki vin achte pwodui yo, se imigran ki vin fè cheve yo nan studio yo, se imigran ki vin achte manje y ap vann yo, biznis yo ap soufri, pa vre? So, se pa, lè n ap pale de imigran, pa bliye ke anpil moun kay ki gen imigran, nou rele yo mixed status. Yo gen sitwayèn, yo gen moun ki gen rezidans, and yo gen moun ki pa gen dokiman. So, lè w atake youn, tout fanmi an soufri, and lè w al nan kominote imigran, menm moun ki gen status soufri. Biznis yo soufri, sante yo soufri, so nou bezwen sipò. N ap ba ou l tou paske mwen, m te toujou vle, m travay avèk anpil òganizasyon, men Little Haiti BK, Gérard Cadet, ekip Jensen nan, ekip mwen an toujou la pou yo, m pwomèt ou, moun yo ap wè nou pi souvan, paske Little Haiti e la m abite, se nan zòn nan m abite, m pare pou m ba nou tan m, paske kominote a bezwen moun ki kanpe pou yo. Mèsi anpil, avoka Stéphanie. Nou apresye w, mèsi. Dakò. Ok.